Fizikalman nou byen, moralman nou byen. E n ap kenbe. Ebyen ok, Sarah se ou se madanm BT, si w pèmèt mwen toujou di l konsa, m pa konnen si se pa sa w a demanti m aprè. E n ap swiv ou lekòl, BT pote bak ba ou, eksperyans di nou gen 7 an ansanm, nou gen pitit ansanm, poukisa ou pa pran bag la, sa k pase? M gen enpresyon ke w ale twò dirèk, e pa kesyon de madanm BT, se yon kesyon ke te gen yon relasyon ansanm avèk BT, kòm nan kilti ayisyèn nan, depi de moun ap viv, gen pitit, youn se madan lòt, Madanm ak mari. Sa pa gen anyen konkrè vrèman. Ok, ok. Sa vle di nou pa t marye, li t ap ba w bag. Bay bag. Men pa kont, bag lan bay nan move okazyon. Paske antanke yon pèsòn reflechi, se pa lè yon diskisyon pou bay bag. Ok. Ou ta eseye chanje, alò. Tann kalme sitiyasyon an. Wi, rekonsilye. Ok, ok. Sa vle di sa pa t fèt avan. Men tout bagay te gentan koupe. Pa gen yon relasyon vrèman. Alò, si m byen konprann, si m byen konprann, se pa fache nou te fache, men se kite m te gentan kite. Separasyon, wi. Ok, ok. Men èske ou menm antanke Sara ou t ap tann kòmsi BT vin eskize l an prive apre l te ka fè sa? Men se pa t pa on bag li te dwe pase? Le pli souvan, se aksyon yo ki toujou fèt an prive. Ok. Se eskiz yo ki vin fèt an piblik. Ok, ok. E sa k pase menm? Kòmsi nou te gen yon gwo diskisyon, menm si w pa ka di nou tout bagay, kisa ki okazyone separasyon sa apre 7 an? Alò, sa k pase, se ke nou toujou ap atann ke nou gen pitit, moun nan ka pote mye, nou ka pote konsèy, moun nan ka chanje. E au fil du temps nou wè se tèt nou n ap bay manti paske on ne change pas. Ou ka eseye amelyore, ou mete de kote de mauvaise nature, men yo pa chanje vrèman. Sa w ye an l rete ou menm. Malgre efò, malgre dyalòg, men fòk moun nan te asepte ke li resevwa dyalòg lan epi l chache koreksyon pou l bay tèt li, pou l amelyore, paske l p ap chanje vrèman, men li te ka amelyore, men piske gen pèsòn nan, gen pèsonaj lan, e moun nan pa ka sible tou lè de. M wè Busy pale de yon kesyon de telefòn, se li menm ki mennen tout sa, swat ou t al fouye telefòn li oubyen l te ba w kòd telefòn li, w al dekouvri yon pakèt bagay, li di se apati de la diskisyon an kòmanse. Kisa w ka di nou, kisa w dekouvri ki fè ou pran desizyon sa? Non men si gen yon relasyon, m pa kwè telefòn dwe ekskli de relasyon. Piske ou konn telefòn mwen, m konn telefòn ou. Se sur ke m ka toujou gade telefòn ou, menm si m pa pral fouye telefòn ou. Men gen bagay ki absurd, ou ka toujou pa vle, ou ka toujou, k ap repete, ou ka toujou poze kesyon. Ok. Ok. Si m byen konprann, ou se yon moun ki ap padone lontan. Kòmsi sa w dekouvri, sa w wè, oubyen sa w tande, sa w konprann. Petèt se sou sa Bilty te jwe tou. Non, pa petèt. Li te jwe sou le pardon, Sarah est une femme sensible qui pardonne tout, comprend tout, qui accepte tout, men ki a ses limites, li pa t gen mè a, li pa t janm mansyone gen mè a. Ok, sa vle di pasyans ou gen bout. Men tout moun. Ok. Pasyans ou pa gen bout tou. Bon, wi, kèlke sòt. Nou ka di sa. Men, daprè sa nou konprann, Sara, nou wè yon pakèt moun ap pale, etsetera, kòmsi jan w vin reyaji, moun yo pa konn kisa w t ap viv, men jan w vin reyaji, yo di askilparèt, ta sanble se yon lòt mennaj ou, kòm m pa ka di yon lòt mari ou genyen, kisa w ka di moun yo de sa? A, yo ka toujou jije, men Sara rete sa li, Sara rete Sara, e Sara konn sa l t ap viv la sèlman. Ok. E ke Sara mete yon fen yon relasyon ki pa t ap mache, tou senpleman. Ok. Se pa ke n vle ou reponn twò pèsonèl, men selon ou menm, kisa ki genyen nan ou antanke fanm, antanke Sara, ki fè BET refize aksepte desizyon sa? Kòmsi l pa vle pèdi Sara antan pami tout fanm ki egziste. Bon, si l ap twonpe w sandout avèk lòt fanm, petèt lòt fanm ki pa ka rive nan pye w, men l toujou vle w gade w malgre tout lòt posiblite ke l gen. Petèt li te ka toujou vle kenbe sa kòm twofe l, On ne sait jamais, paske, non, lòm, on ti jan egoyis, yo pa vle bagay lan, men yo pa vle kite l lib non plis tou. Se nan nati lòm nan. Oh, ok. Sa vle di, pandan li pa vle w, ou te estime BET pa vle w apre tout sa? Non, men gen aksyon moun poze. Se pa yon aksyon ke l vle w vrèman. Se yon aksyon ke l vle posede yon bagay, li gen kòm yon twofe, yon byen, ke pou sèvis li, men se pa li vle w vrèman pou nou viv. Ok. Alò, se renmen ou pa renmen BET ankò oubyen se bouke ou bouke avèk tout sa ou t ap andire? Les deux. Ou pa renmen l ankò? Non. Pou ki rezon yon moun ap fè w tout tò sa yo, ou panse ke lanmou an p ap seche? Oh, wow. Sa vle di pa gen kenn chans, kòmsi si l ta vin mande padon, ou wè l chanje tout bon vre? Non, men padon, tout moun dwe padone. Non, men si w ta vin wè l chanje, kòmsi ou wè li vle viv pou ou. Yo pa chanje. Ou ka pote koreksyon nan vi w, men moun pa chanje. Li p ap chanje? Moun pa chanje vrèman. Ok, ok. Men w ap aksepte si l korije kèk bagay? Kòmsi sa w t ap deranje w yo. L ap bon pou li, paske l ap bon pou li pou nouvèl relasyon l ap Sa vle di kòmsi ou menm ou pa bezwen sa ankò? Paske se yon bagay tout moun ap tann, yon bagay tout moun ta swete. BET yo wè ki sa parèt vizibleman nan vizaj li ke l renmen Sarah. Bon, tout moun rele Sarah madan BET. BET se de madanm ni l toujou ap pale, l ap pale, l ap pale de Sarah. Sa k fè tout moun konn se madanm ni, menm si ou di nou ke nou pa t janm gen chans marye, se kounye a l vin al bay bag la. Men li gen dwa vle ou retounen, etsetera. Kòmsi l pa gen kenn chans. M fè 7 an, m ap di l atansyon a atitid ou, atansyon a moun ou ye an, atansyon a sa k ap prale a la deriv lan, li pa t pote atansyon, se pa mwen menm. Se li menm ki kase tout bagay. Ok, ok. E m byen kontan, men moun k ap kite kòmantè yo, moun k ap gen pou pale, k ap al gade, k ap gade videyo sa, nòmalman, m panse y ap pral ankouraje pa rapò a jan yo wè BET epi ou menm, m panse gen bagay tou ki ka rive, ki fè BET pran konsyans, paske l pa t konn si sa t ap pran nivo sa l pran la jodi a, fè l pran konsyans epi montre w ke l anvi viv pou ou. Wi, alò, l ap pran konsyans ke moun pa jwe avèk lavi moun. Ok. Moun pa jwe avèk entegrite moun. Ok. Moun pa jwe avèk pèsonalite moun. Lè on moun di l renmen w, li bay li a 100%, ou menm, ou gen pati pa w pou w jwe tou. Il suffit ke w kite l pase, se kòmsi ou kite opòtinite an pase. Ok. E ke tout fi tou ki ap viv jan de relasyon sa yo, ki toujou rete an silans, k ap soufri an silans, ki menm dèfwa ki menm pèdi vi yo. M pa di yo fè menm jan avè m, m pa fè menm reyaksyon, men yo ka fè mye ke mwen menm tou, epi m ankouraje yo tou pou yo pa rete dans le silence. Ok, lè w pale de pa jwe avèk vi w, BET konn frape w? Sa ka toujou rive. Bon, ou pa di wi ni non, men ou di sa ka toujou rive. Wi, sa ka toujou rive, paske si yon moun vyolan, si yon moun agresif, l ap fini pa fè l. Ok. Ok, ok. Si yon moun pa gen maîtrise de soi tou, l ap fini pa fè l. E an koulis ou te di mwen ou gen yon pwojè demisyon pou medam yo. Èske se sa, relasyon sa ki Non, se yon motivasyon pou yo motive yo. Ok, èske se sa ki sous motivasyon tou ou menm? Sa k pase relasyon avèk BET ki fè ou pran desizyon sa pou ou? Non, tout bon bagay ki move, ou tire leson ladan. Ok, ou aprann de li. E dèfwa, se leson pozitif ou tire ladan. Ok. Wi. E kisa l ap ye? Epi m gen yon emisyon m ta vle lanse. E pa kont, pou motive tout dam yo k ap soufri nan fwaye yo, kit se yon relasyon lib, kit se maryaj, li pa mande pyès moun pou mouri ladan l. Li pa mande pyès moun pou pran moun nan kòm yon byen aki. Li pa mande pyès moun pou l asepte moun detwi l. Renmen, fòk ou renmen avèk ekilib. Moun nan bay li, li bay, ou bay. Men une fwa ke nou pa ka rive antann nou, pa rete mouri ladan l. Pa soufri pou di, paske se mantalite ayisyèn nan avan tou, m gen pitit, ki ka pitit mwen, oubyen yo di, si m kite sa, m gen dèzane avèk moun sa, m gentan abitye avè l nan fason l ye an, menm si se bat, menm si se joure, men m gentan abitye avè l, èske m ap jwenn mye ke li menm? Non. Ou ka bati tèt ou. Men èske ou pa kyè kòmsi pou sa petèt BET, ki ka rive BET, paske si w ap swiv li, w ap wè kòmsi tankou se yon moun ki, m pa pral di pèdi bon sans li, men kòmsi se yon moun ki ajoute. L ap sèlman aprann de lavi, l ap sèlman aprann, l ap tire yon leson, jan l di an, li toujou di m li lave men l, men kounye a men l ap pwòp pou li fè yon lòt nouvo depa. E ke moun sa kounye a m panse ke m jwe yon bon wòl pou li tou. Si l tire leson vrèman, li korije tèt li, moun sa l a jwenn yon BET ki meyè. Ok. Men mwen, bon, se sa, mwen menm sa m, atant pa m, fò m di w sa, m swete kòmsi ou pran yon tan, ok, m pa konn si se 1 an, 2 zan, 3 zan l ap ye, men m ta renmen kòmsi w gen yon zye sou BET, lè m di w gen yon zye sou li a, kòmsi pou w ap swiv èske konpòtman l chanje antanke moun. Alò ou di moun pa konn chanje, moun ka korije, èske kòmsi li modifye kèk bagay, epi èske ou wè l toujou vle w toujou, èske konpòtman l di li vle w epi li korije kèk bagay, èske l ap gen posiblite pou l gen yon chans? Pa gen chans. Non, men tout moun merite. Ou bay 7 ane de chans. Non, men tout moun merite yon dènye chans nan lavi. E te 7 ane dènye chans. Sa vle di ou fè tout se tan se te pwoblèm, sa yo ta pran di? Non, konn gen de jou ki ekilibre. Non, men jan w di 7 ane de chans lan, se kòmsi tankou se yon moun fè 7 an l ap fè w pase mizè. Li pa janm fin viv yon ane byen vrèman. Men toujou gen sa nan relasyon, Sarah. Toujou gen sa nan relasyon, men ki pa ale a la deriv. Non, la se nan nivo sa ye la kounye a, se yon lòt bagay n ap viv la, ou konprann? Wi, se pa mwen non plis tou. Ok, ok. Ok, si w ta gen yon. Nan tout, alò nan tout entèvyou ou panse l konn ap bay, èske l janm mansyone ke Sarah fè l du tort? Non, se toujou ap pale de Sarah, se madanm ni, Sarah se yon fanm li renmen anpil. Li di Sarah se yonn nan fanm ki te ede l kenbe kòb pou l te achte premye ti machin li te genyen. Li di se Sarah se premye fanm ki fè l rann li kont ke l se gason tout bon vre. Men si tout akonpayeman sa yo, poukisa sa rive la? Se ke move a se nan li menm li sòti? Poukisa m oblije viv li pandan se tan mwen menm se m t ap pote ke du bien lakay li, nan lavi l? Ok, ok, ok. Antouka, BET ap gade w. Non, ou pa reponn mwen non plis. Non, fòk ou reponn mwen. Non, mwen di ok, sa vle di mwen konprann. Non, men non. Mwen konprann. Di m. Se pou reponn mwen. Bon, an bon lojik, m pa t ap viv prè nou. Sa vle di m pa vrèman konnen poukisa. Le pli souvan, moun nan ki viktim nan toujou di konsa, se moun ki anfas mwen an ki fè m tò. Men se nètman diferan. Ya, kounye a m panse moun yo gen posiblite pou yo tande lè de son klòch. Poukisa ke tout konpliman sa, malgre m kanpe konsa, poukisa tout konpliman sa yo? E ou jalouz anpil. Bon, pa gen moun ki pa sansib pou siwo yo. Kounye a, non, lè sa k fè m mete anpil la, wi. Paske gen moun ki fè jalouzi yo a lekstrèm. Non, pa gen a lekstrèm. Ok. Gen konpreyansyon e respè. Ok. Se pa jalouzi. Ou pa jwenn sa? Se lè m fè, lè m poze yon kesyon, m di w, pou ki rezon tèl bagay? Ok. Bay rezon, si w ban m rezon m ap konprann. Ok. Men si, alò si se rezon li ye, Ok. se yon chwa de viv. Ok. Alò ou ka fè menm kontinite an, viv konsa. Men li pa obligatwaman mwen menm pou m antre nan stil de vi w lan. Bon, mwen mande w sa ankò, tout bon vre ou pa renmen BET ankò? Oubyen ou pa bezwen l? Gen pa renmen, gen pa bezwen l ankò. Nou toujou bezwen moun nan vi nou, men mwen menm ansanm avèk BET nou separe. Men ou toujou renmen l. E pa kesyon renmen, pa gen renmen, si nou separe, sè ke pa gen renmen. Non, ou gen dwa renmen yon moun ou pa ka viv avè l. Gen sa, kòmsi moun nan gen dwa, ou renmen moun nan, men ou pa ka viv avè l paske ou pa ka sipòte l. Paske BET li menm li renmen w e l still vle w, li vle viv avè w. Ou menm ou pa gen menm. Li enkapab viv sèlman, e sa, e sa w vle di? Non, bon m pa ka di l ka viv. L ap viv kanmenm, men l ap, li p ap viv byen paske l estime ke. L ap viv byen paske Sara te bò kote l, e pa t Sara ki te gen premye rega la. Si e pa Sara ki te gen premye rega la. Se si l ap viv, sa se yon sèn de teyat. Ok. Ou gen yon mesaj pou BET dirèkteman avan n fini? Si w gen yon bagay ou anvi di l. Se sa m ap di l, alò, m ap di l pran swen tèt li e kontinye, kòm li di li lave men l e ke. Lè l di l lave men l la kòmsi l fin avè w, se sa l vle di? Li lave men l, m pa konnen nan ki kontèks, men pa kont li lave men l pou l pa fè jan de gaf sa yo oubyen mechanste sa yo. C'est mieux comme ça. Wi, men l di l an pansan ke w ap padone l, men ou gen lè ou pa sou sa. Je lui pardonne. Ok. Sa vle di Biyiti ka tounen lakay li? Men l toujou lakay li. Non, men kote w ap viv la, l ka viv menm kote ansanm avè w kounye a? Non, fallait pas, li pa obligatwaman. Ok. Lesansyèl, m pa ta dwe pati. Ok. Si l te ka kite sa rive. C'est que. Sa rive, c'est que li pa t prete atansyon. Antouka, kòm tout moun merite yon dènye chans, m swete w panse sou sa. Trè enpòtan paske Biyiti renmen w anpil. E moun k ap gade w nan je la, ou si w renmen Biyiti. M swete w panse sou sa tou, ke tout fi pa oblije kondane tèt yo pou lanmou, ni pou pitit. Ok, ok. Pran swen tèt ou dabò paske se ou k pral nan sèkèy lan pou kont ou. Se pa, m dakò avè w. Bon, finalman. Wi, paske pandan w nan sèkèy lan, gen yon lòt fi k ap konsole l. Oh my God. Ah, of course, medam, atansyon. Ok, kilè show la ap kòmanse? Atansyon, trè byento, sou peu, n ap jwenn mwen tout kote, Instagram, Facebook, Twitter. Medam, swiv mwen. Dakò, se te, bon, sou ki non y ap jwenn ou? Erna Jean Pierre. Erna Jean Pierre. Alò, se tout moun konnen se Sarah, li pa vle di madan Biyiti ankò, men se ex madanm, kon m ka di. Bon. Di m ka di jan de. Sa fanm non plis. Non men nou te ansanm, se konsa l te konn ban nou Sarah. Se te madanm li. Non, nenpòt moun te ka Sarah. Non, nenpòt moun te ka Sarah. Ok. Wi, paske Sarah se yon non. Men se pa tout moun. Non men, non, Sarah pa t janm parèt figi l. Sof lè te gen yon bagay ki te pase, ki te alekstrèm, Sarah te oblije vann imaj li. Ok. Men Sarah te toujou rezève paske l'artiste et le personnage ne voulaient pas trop mélanger. Ok, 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 ok. Antouka, Sarah, mèsi bokou, se te yon plezi. M swete w bon kouraj epi lavi kontinye. Wi, kouraj lan, m pran a deux bras et j'assume mes actes. Dakò. Mèsi bokou, se te Le Choc sou Fouyapòt Lakay. Nou ba w.